Men gade m pa jwenn misye mesye. Jan misye vòlè mesye, misye pran kokayin ban sa, misye ap vann li tande. Depi m kwaze ak misye m ap fann tèt li paske nèg yo ri bezwen misye min. Oh shit, m ap kwaze ak misye. Wouy! Wouy! Sa m pral fè, sa m pral fè? Yo touye ti gason an ban mwen. Yo touye ti gason an ban mwen. Wouy! Mesye, lavi m fini, lavi m fini. Paske ti nèg la te la avè mwen, li itil mwen anpil. Li itil mwen ke pitit pa m. Wouy! Peyi a pa bon pou ti nonm nan jwenn mwayen pou l ap sòti la a pou yo tire l sou lari a. Peyi a pa bon vre! Peyi a pa bon vre! N ap viv nan yon vye peyi. Wouy! Kounye a m lage san sekou. Bon mwen menm, si se pa dyaspora a, m pa konn kisa m ta fè. Paske se dyaspora a ki ede mwen avèk lanmò a, m pa konn sa m ta fè. M pa konn sa m ta fè. Bonswa pè a, kòman w ye? Kouman w ye pitit mwen? Mwen byen wi, e ou menm? Kouman w ye menm? Mwen byen wi. Ban m nouvèl ou, nou pa wè non? Ah, m la m pran nouvèl yo wi, m pran nouvèl yo. Wi, jan w tande a, jan w tande a, se konsa bagay yo pase wi. E vre. Se konsa bagay yo pase pitit. Monchè pè a, m pran nouvèl bagay yo wi, kou a di, mwen poko janm konn kiyès ki fè aksyon sa a toujou. Anben pitit mwen, peyi a se yon peyi briganday, kounye a se bandi k ap dirije. Bandi yo k fè aksyon an, ou konprann? Wi, men fò n mennen ankèt pou yo ka konn kiyès ki fè sa. Bon peyi, w ap viv nan peyi, pa gen ni jistis, pa gen lajistis, pa gen youn. Kote nou pral mennen lankèt sa? Hein? Tèt chaje, men Abichaël pa la? Mwen Abichaël e yon ti bout gason mwen. Chita non pitit mwen, chita pitit mwen, chita non. Wouy! Sa m di w pitit mwen? Kou a rèd, ou wè jou jodi a, m poko ka alèz. Ou wè m poko ka alèz, se mare m ap mare senti mwen, paske kou a rèd. Kou a rèd pitit fi mwen. Si se pa t gras a dyaspora a ki te ede mwen avèk lanmò sa. Si se pa t gras a dyaspora a, mwen menm, m pa konn kibò m t ap voye kò mwen. An, dyaspora a ki te vin la lè m te vin la? Wi, dyaspora w te wè a, e li menm. An, sa l ye pou ou menm? Bon, fò m di w, Abifaël, se moun Abifaël li ye. Fò m di w, men Abifaël pa tèlman vle l, se mwen k ap fòse yo pou yo ka kole kò yo ansanm. Oh, te kwè Abichaël te konn marye avèk frè ou? Non, bagay marye a, bagay sa fini. Pa gen bagay konsa ankò. Avèk frè Wood la, pa gen bagay konsa. Kounye a se avèk dyaspora a, m ap wè si m ka kole li ansanm. Ou konprann? M pa kwè l ap renmen l. Non, dayè, se mwen menm, se mwen k di, se mwen k rele, se mwen k reponn. Abichaël, manman l mouri kite l nan men mwen, depi l piti se mwen k ap leve l. Sa m vle a, se li pou l vle. Ebyen pè a, fò w fè, fò w degaje w pou w fè Abichaël marye avèk dyaspora vre wi, paske dyaspora konn gen kòb wi. Jan m wè frè Wood la, li pa gen yon goud nan bouda l non. Non! Ou fin pale pitit, ou pa bezwen di anyen ankò. Ou fin pale, ou fin pale. Se sa m ap regle la. M p ap pèdi tan non. Se bagay k ap fèt rapid la wi. Men èske Abichaël ap asepte pou l marye ansanm avè l? Pa gen bagay konsa. Ou konnen se ou ki te marenn marye li ta pral fè avèk lòt nèg la. Anben ou mèt kare kò ou w ap marenn sa a tou. Ou tande? W ap toujou marenn. Ou tande? Se sa, se sa. Papa, mwen pa jwenn tout kafe a non. Ou pa jwenn li? Non. Se sa, se sa. Nadou, kòman w ye la? Mwen byen, wi. Anben, kisa papa? M ale, m pa jwenn li. Machin nan fin vann li. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E, kòmè a te vin kote w la, m t ap fè ti pale avè li. Ou konprann? E, pa gen pwoblèm. Chita pou w ka pale avè li. Mwen, m dèyè a. M pral wè sa m ta fè. Bon, nan nou piti, se pa de pa fè m pa janm wè w. Ah, ou konnen m pa gen ase de tan. Apre sa, sa w fè menm? Ah, ou konnen m al legliz souvan, paske prèske pou jounen an, fò m al legliz pandan nenpòt 3 fwa, ou konnen m pa gen tan. Bon pitit, e a papa t ap pale avè m talè a, li di m konsa se a dyaspora li vle pou m marye, e pou mwen ou pa vle l. Pitit Nadou, pa okipe papa m k ap pale a. Papa m bezwen mwen ansanm ak dyaspora e m p ap janm renmen ansanm avè l. Tout sa l ap fè, ou mèt wè l ap pran kòb nan men m nan, sa se dèyè dòt. M p ap janm renmen ansanm avè l. Dayè m pa renmen l, se frè Wood m konnen manmi. Ebyen, antoulèka pitit, m pa ta renmen w pèdi chans ou non. Yon sèl bagay m konnen dyaspora konn gen kòb wi. Antouka Nadou, m pa renmen dyaspora mwen menm, se Wood m vle. Dayè, depi oparavan lè Woodbest te mouri a, li konsa l te konn wè yon vizaj tankou l nan baz bandi yo ki lotbò a. Men, m pa renmen l. M pa p renmen ansanm avè l. Dayè m pa renmen l, m pa menm konnen si se pa li k tiye kouzen m nan vre. M p ap dakò. Antoulèka, mwen menm m ap tann maryaj la e marenn nan m ap tann. Syèl. M gen lontan m pa ka pè ti lolit wi. Ay, fò m ta fè yon pase wi. Ay, e vye nèg mwen ye. M pa ka lage l nèt non. Leve kanpe papa pou m pale avè w. An m tande w ap mache fè tripotay, w ap di sesi, m se yon gang, m se gwo vòlè. Epi kòb m depanse pou tifi sa, w ap mache fè stil sa sou mwen, monchè, jodi a w pral konn jòj. Mwen menm m pa konn anyen non, mwen menm. W ap konn jòj tou. Sa m konnen, m pa konn anyen non. Èske w rekonèt nou? Ou konn wè m nan gang? Mwen m pa konn anyen, m pa konn. Mache, mache di moun konsa, oh e vòlè m ye, gang m ye. Èske w konn wè m nan gang? M tande w di e vòlè m ye, oh tifi a pa sanble m kot konn moun bagay a konsa. M ap fè n pa pale nan fè m. Mwen menm, m pa konn anyen non. Gang nan fout pran kout bal. Kote l fè la l kouri? Bon, granmoun nan gen avè m, m ap fizye l depi m kwaze avè l. Sa k pase nou fin pale? Wi. Ooh! Ooh! Kòmè, ou mèt deja prepare ou. E, m te di w sa talè a, marenn nan sou kont ou. Ou konprann? Marenn nan sou kont ou. Abichael menm, jan w wè l ye la, se kanè bank mwen. Ou konprann? Se madan dyaspora a, wi. Ki dyaspora sa, papa? Dyaspora a! Ki konn vin la, dyaspora k bezwen w nan. Sa k bezwen m nan? Wi! M pa wè ki dyaspora w pale. Okontrè mwen menm, sa m vle a se li pou m vle. Paske se mwen k ap leve w anndan kay la. Se mwen k ap leve w. Epi, gade, si w gen malè, ou pa vle avèk dyaspora a, se ou k konn sa w ap fè. Oswa w rete la, oubyen w met kò w deyò. Paske de granmoun pa leve yon sèl kote. Ebyen ok, m ap rete la. Epi m fin pale wi. M fin pale. Ebyen Abichael, papa w fin pale. Sa papa w di se sa, ebyen mwen m pa rete m ale wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, n ap kwaze ankò. Ebyen ok, dakò, n a yon lòt lè. M ale wi pè a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm kòmè. Dakò. Pa gen pwoblèm kòmè. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Se sa kòmè, se sa. Dakò. Salwe moun yo mwen. Wi, pa gen. Salwe manman mwen a papa w tande. Wi. Sa, dakò kòmè, dakò. Dakò kòmè. Konpè, konpè, konpè. Oh, konpè! Sa k pase menm? Nou la, konpè, nou la. Sa w bouke konsa? Pwoblèm, konpè, pwoblèm. Sa k pase? Mouche. Ou pa chita? Pwoblèm. Chita non, chita non, konpè. Sa k pase? Abichael! Vire dèyè, vire dèyè! Ale gason! Pwoblèm, konpè, chita non, pale non, konpè. Sa k pase menm? Konpè, se dyaspora w la ki al lakay la. ki rale zam sou mwen pou l tire sou mwen. Ah, konpè! Se kouri m kouri! Gade, konpè! Ou pa bezwen vin ban m pawòl sa a menm! Ou pa bezwen vin ban m pawòl sa a! Wi, konpè! Gade, dyaspora a, ou te deja pa t vle l pou tifi m nan. Kounye a la, w ap vin kreye pawòl pou vin ban m la pou ka grate bagay la. Ou pa bezwen vin ak pawòl sa a pou mwen. Sa m pa pran, m pa pran jwe non mwen. Ou pa bezwen vin ak pawòl sa a sou mwen. A vle di, e manti m ap ba ou, konpè? Ah, konpè, m pa konn koman w avèk pawòl sa a, m pa pran nan men w. Ou te deja pa t vle tifi a pou ti gason an, kounye a la, w ap kreye pawòl, w ap vin ban m pawòl di w yo manke tire w. Wi, konpè, fò m di w, se pa de bal dyaspora w la tire sou mwen lakay la. Se kouri m kouri. M sove poul mwen ki fè m la, konpè. Sa vle di, konpè, mwen menm ou pa pou mwen, pa vre? Se pou dyaspora ou ye, konpè. Konpè! Konpè, ban m di w, ban m di w, ban m di w, konpè, kite m pale. Konpè, ki fè dyaspora fè sa? Se paske l konnen m kont li pou Abichaèl, m pa vle l pou Abichaèl. Se sa fè l al lakay la pou l te touye m, konpè. M di w. Kounye a la, m pa konn kote w sot a pawòl sa. Wi, konpè, ban m esplike w byen. A vle di dyaspora al lakay la, li di se nou ki enpeche l pou l marye avèk ti fi w la. Li di pou kanta ti fi w la menm, pase pou l pa genyen l, l ap tiye nou grenn pa grenn. E konpè fò m di w sa, ou poko janm konnen si se pa li ki tiye ti gason l. Ou poko janm konnen. Konpè, m pa ka ba w manti non. Ou konnen nou byen ansanm lontan sa. Kounye a ou kòmanse rive lwen wi. Ou kòmanse rive lwen wi. Ou kòmanse rive lwen konpè. Ou kòmanse rive lwen. Konpè bon fò m di w sa konpè. Ou konnen nou byen lontan m pa ka ba w manti. E konpè fò m di w, si w pa voye dyaspora sa ale, ap gen lanmò toujou wi konpè. Wi, ap gen lanmò toujou. Konpè, ban m di w, m konn sa wi, se jalouzi k pran w. Se egou w egri. Gade, gade mwen, gade mwen. Se pou chèz m te ba ou. Se chèz m te ba ou ki fè. Se pou kote w ye, flanke deyò. Ok, konpè. Se chèz m te ba ou ki fè w ka vin la w ap radote a, flanke deyò. Salopri kounya, jalouzi k pran l la wi. Jalouzi k pran l. Jalouzi k pran l la wi. Ou egri. Gad, mesye, wè sa pè a fè m? Li rale chèz anba m poutèt dyaspora a. E, mesye, si se pa yon kout bra m fout dyaspora a, m pa t ap sove non. Men m pa gen pwoblèm a pè a non. M ta swete pou tifi a pa janm renmen a dyaspora a. M ta swete sa. Oh, madan bòs! Madan bòs, kot misye m te pran, pa janm tounen menm, sa k pase? Ah, madan bòs, e pa fòt mwen non, m pati dèyè misye, m pa ka pran misye non, e sa k fè ou wè ou pa janm ka jwenn mwen nan baz wi madan bòs. E sa k fè ou pa antre nan baz, ou pa jwenn danfè, mesye wè klas danfè w ap pase la. Madan bòs, poukisa madan bòs? Madan bòs, pitye non madan bòs. Wè la jodi a la, w ap di dènye mo, dènye, dènye. Wè baz, mwen Pitye madan bòs. Pitye. Kyèt manman, w pap janm fè sa ankò. Dènye fwa. Bon, jan w wè m di w bòs sa, se nèg sèlman k ap tonbe. M te wè w te vin avèk yon bann nèg nan baz la, m pa wè youn ankò. M pa konnen sa k pase. Bon, yo pa deside travay ansanm avè m ankò. Paske w konnen Jet Brazou, Kofi, Bobby Wood, nèg sa yo te annafè avèk anbasad, yo te depòte nèg yo, yo voye papye pou nèg yo, pou nèg yo retounen nan peyi yo. Sa fè w pa vin nèg yo nan baz la. Bon, bòs sa menm Blonde m pa wè menm, sa k pase? Sa Blonde maten an menm, misye te di m li gen yon ti anpèchman li p ap ka antre nan baz jodi a. Bòs sa, m konn kote nèg bòs Bigin yo ye, e non vye baz yo ye anba a. M pa konn sa w panse menm. Sa nou ka fè pou n jwenn nèg yo? Ah bon! M ap pase pran Blonde, epi nou pral nan baz nèg yo, n ap wè tout sa n ka fè pou n ka elimine nèg yo. Ni kòb nou an, ni kokayin nou an, nou p ap pèdi l. Bon, m gon bagay pou m di w tou wi. Menm TT, nou pa janm jwenn misye depi lè nou fin al dèyè nèg yo, de nèg nou jwenn avè l yo fin tire misye sou nou pa janm kwaze a misye menm sou wout ou? Bon bòs sa, m pa jwenn misye non. Mwen avèk Tchingo, nou te eseye al dèyè misye pou n te touye l, lè n rive, olye pou n jwenn misye, se Tchingo k mouri. Kyèt mesye, Tchoumbo mouri? Wi. Èske w wè figi nèg ki touye Tchoumbo a? M wè figi nèg la. Wè sa, misye se yon nèg wouj. Misye gen yon ti bout djed nan tèt li. Bagay sa yo menm. Malgre m pete sou misye, m va Tchoumbo, Tchoumbo mouri. M oblije kouri pou m te vin di w nouvèl la. Ah bon, e pa misye k rele bout djed la? Genlè e misye menm. Misye wouj. Men demen si Dye vle byen bonè, nou pral nan baz nèg yo pou n atake. Anben oke bòs la. Bòs la, byen papa. Sa k gen la ou? Apa m pa janm wè men, sa k pase menm? Apa nou n poze menm. M te Jakmèl la menm, m t al wè granmoun nan menm. E sa k fè m pa rantre nan baz menm. M te kit madanm mwen pou l te jere tout bagay, m panse tout bagay ap byen mache. De tout fason papa, fò antre nan baz pou diskite kèlke bagay paske menn nou pa janm wè w konnen. Pa tout e pati w kite bagay yo nan men madanm ou vre menn gen kèk bagay ki ranpli men fò w la menn. Wè sa m ap antre nan baz pita menm. Paske maten an la m parèt la nan 4 è menn epi apèn m ap soti m wè w parèt la. Wi ok menn fò w degaje w menn. Kòman lòt sòlda yo ye? Nèg yo byen men gen anpil sòlda yo tiye papa, nèg yo tiye anpil sòlda pou nou wi. Ah monchè m pran nouvèl la la menn men m ap rive kot madanm mwen pita la nan baz lan la m bezwen konn sa k ap pase paske m pa konprann anyen menn. Ben sa k fè m di w sa fò w antre nan baz la. Paske w konnen granmoun nan malad e maten an la nan 4 è m sot Jakmèl. M oblije kouri vini menn. Paske m pa gen kontwòl baz la pou m vin pou m ka fè yon analiz mwen. Byen salye bòs la fò Men pa gen cho menn. Ok m ale. Ale. Sa k pase? Kòman w fè ap mache san manch sou ou menm? M gen zam sou mwen monchè, m genyen monchè, m pa p mache san zam, m ale. Ah pa gen cho. Yeah. Pridan wi frè. Wi. Antre. Se pa Grann TT k ap vin la, nèg ki te vòlè kòl bòs la, tou fè tèt misye. Chet mesye! Gad kote m ap fè misye mesye! Èske bòs la di mwen nan baz la? Gad yon tenten mesye! Gad vye nèg, gad gad kounya gad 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 vye nèg nèg yo lage nan bouda m. On vye pete, vi vye so figi nèg la vwala nèg yo ki ban m manje wi. Gad nèg yo lage nan bouda m mesye. Kòman m ta fè la? Chache wout baz la. Leve! Bon, bon, Simon. Ah, bon, nou janm t ap chache w. E dèyè tèt papa. Men, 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 men. Eh, wi. Bon, Simon. Wi, mwen. Janm t ap chache w. Ou nik nan yon prizon, ou lage san n pa konn kijan w fè lage, san w pa jije, nou pran w jodi a. Ou fè lage nan prizon an. Mesye, m pa konn anyen non mesye. Madanm mwen t peye kòb li lage m wi mesye. Madanm ou kage w? Madanm ou e jij? Kèk le jij ou? Ah, m pa konnen, ay m te nan prizon mesye, m pa pase devan jij, madanm mwen t la. Kòman nou ka mi wè bagay la gon magouj ladan? Ah, bagay la genlè gen magouj vre wi. Men misye di e madanm li kage l. Hein? San dosye, san anyen menn. Men jij la konnen. Epi l di pou n arete l ankò. Sa n ap fè a misye? Kot, kot lòt, kote, e kwè nou de m t arete? Nou tou de te lage? Wi, nou tou de lage san jije, m pa konn anyen. San jije. Kòman m te fè jwenn ou a zam lè m t arete w la? Esplike nou. Esplike n. Bon mesye, wè mwen menm, mwen m t ap viv aletranje a madanm avèk pitit mwen. Yon patnè m ki te rele Gwo Deta, m te di m ap fè yon vizit vin Ayiti. E misye t konn tout afè m, te rele misye, m di misye m ap vini. Jou m antre a, bandi antre lakay mwen. Bandi? Ki bandi sa yo? Ou konn nèg sa yo? M pa konn youn nan nèg sa yo. Kiyès ou konnen ladan yo? Gwo Leta a sèlman? Sèl Gwo Leta a m konnen. Gwo Leta. Sa yo fè lakay ou? Sa k pase lakay ou menm? Se m fin rive, m fin rive m antre, m di Gwo Leta m antre. Antan m kouche, m tande bri pye ap mache lakay mwen. Chèf la. Wi. M ap di w sa, antan m sote nan dòmi, m tande bri a, m apiye nan yon kwen. Lè m demi ouvè pòt la, m gade, m wè yon bann nèg anndan. Anpi nèg yo fin anndan, m tande yon bri bal. Lè tout nèg fin soti, m ale nan chanm pitit mwen, m jwenn pitit la mouri. Ou jwenn pitit la mouri? Wi, m jwenn pitit la mouri. Ou te fè deklarasyon lapolis? Non, m pa t fè deklarasyon lapolis. M te rele zanmi m nan Gwo Leta. Misye di m konsa l p ap ka ede m. Li p ap ka ede w? A non. Depi lè sa, sa w fè? Aprè, depi lè sa, e nan lari m ye. Lè sa, m pa t gen tan pou m t ale lajistis non. Paske tout kote m fè, nèg yo nan dèyè m. M rive nan yon kay yon bon zanmi ki te rele Fewòs. Lè m di m Gwo Leta, m kay Fewòs. Menm jou aswè a, bandi anvayi kay. Bandi anvayi kay ou? Bandi anvayi kay. Gwo Leta nan konplo a. Epi tou, madanm mwen te vin antre. Kote m te rete a, li te vin jwenn mwen la. Ni di Gwo Leta madanm mwen antre, bandi anvayi kay la. Men Gwo Leta sa se yon espyon. E nan raje, gon lè m pati men yo lage dèyè m, e nan raje m dòmi menm. M te jwenn yon ti granmoun nan raje a. M te mande ti granmoun nan ki nan zòn sa yo ye, li te di m yo Kalvè. Kalvè? Wi, Kalvè. Sa k te rive granmoun sa? Epi m rele Gwo Leta, m di Gwo Leta m dèyè do Kalvè ye pou l pote yon kòb ban mwen. Lè kòb la pa vini e bandi k anvayi. Bandi k anvayi w? Lè m wè bandi yo m kouri. Lè yo fout granmoun nan nenpòt 3 bal. Aprè sa m kouri. Tout madanm mwen te avè m, Fewòs, Deliovag. Panèt te nan prizon avè m nan. Depi lè sa e nan lari m ye. Ti granmoun! Oh, ou pa sonje m te di w nou te jwenn yon granmoun mouri? Do Kalvè. Granmoun ki te santi an. Santi! Ah, enben ou nan raje sa lontan. Hein? Depi lè m antre Ayiti a, e mizè m ap pase wi. W ap pase mizè. Konbyen tan w gen Ayiti la? M ka pral gen yon 3 mwa la. 3 mwa. Kòmandan, bagay la gen yon pakèt bagay, bagay la konplike. Sa va pa misye. Bon, m wè misye sanble l inosan men. An menm tan, èske w ka pale m de Gwo Leta? Oh, m ka ba w tout enfòmasyon de Gwo Leta wi. Ou gen foto l? Wi, w ap jwenn foto l sou telefòn. Montre l, montre l. M wè figi misye vre wi, misye sanble yon bandi. Ou pa tou wè nèg sa yon bandi li ye? Ou konn kot misye rete? Èske w konn kay li? Kay misye? Ou konn kay li? Wi, m konn kay la wi. Ou konn kay la? Wi. Ou ka ba nou enfòmasyon de kay la? Misye rete bò mache Sodo a. Bò mache Sodo a? Epi gen yon legliz anfas kay li epi lè n ap pase n ap jwenn yon bann ti flè woz. Ki non legliz sa? Legliz Batis de Sodo. Men non! Mèsi chèf la. Mesye sa pa misye. Yo, misye, mwen misye sanble inosan men. W ap sibi tout aksyon sa yo, ou pa janm menm yon kout fil, ou pa janm fè a la jistis. Se m pa gen tan non mesye, m pa gen tan. Ou pa gen tan? M pa ka pran lari. Ou fè tout vi w nan raje. Nèt. E bon kouri pou nou? Bon mesye, bon nou te arete m mesye, sa pou m te fè la? Ou konnen de nos jours, pou jan bandi ap fè aktyalite, ou te ka mouri. Alèz. Ok. Ay tout sa m fè, m di gwo leta sa, bandi anvayi. Mesye n ap pran misye. W ap lage misye? Ebe, kòman n ap kite l ale men. N ap swiv toujou. N ap swiv. N ap kite l ale. Men leve non. Kòman? Ebe. Men ale. Ale non. Mèsi papa. Kòmandan wè sa m te di w lan. Bagay la gon magouj ladan. Ba, li gen magouj wi menn. M pa ka konprann sa menn. Gen yon plimen jij la jwenn. Plimen? Genlè sa ki fè l lage l la. Oh. Oh. Ou konn madanm misye a? M konn madanm li, bèl fanm. Bèl fanm? Bèl ti fanm. Ou te wè l? Jan m wè dapotre a, bèl ti fanm. Ki bò nan? Wi, nan. Nan biwo a? Wi. Tèt chaje. Ebyen menn, sa n ap fè menn? N ap swiv bad. Wè gen gang nan vre wi? Wi gen. Gang nan pran vil la menn. Ebyen, sa n ap fè? N ap swiv gwo leta pou n wè. Demen maten bonè. Yeah, nou al lakay misye. Nou al nan bouda gwo leta. Yeah. Oh, bòs la. Byen, papa. Sa k gen la, Wood? Apa m pa janm wè w, men, sa k pase menm? Apa nou n poze, men. M te Jakmèl la, men, m t al wè granmoun nan, men. E sa k fè m pa rantre nan baz, men. M te kite madanm mwen pou l te jere tout bagay, m panse tout bagay ap byen mache. De tout fason, papa, fò w antre nan baz pou diskite kèlke bagay, paske, men, nou pa janm wè w konnen. Pa tout e pati w kite bagay yo nan men madanm ou vre men gen kèk bagay ki ranpli men fò w la men. Wè sa m ap antre nan baz pita menn. Paske maten an la m parèt la nan 4 è menn epi apèn m ap soti m wè w parèt la. Wi ok men fò w degaje w men. Kòman lòt sòlda yo ye? Nèg yo byen men gen anpil sòlda yo tiye papa nèg yo tiye anpil sòlda pou nou wi. Ah monchè m pran nouvèl la la menn men m ap rive kot madanm mwen pita la nan baz lan la m bezwen konn sa k ap pase paske m pa konprann anyen menn. Ben sa k fè m di w sa fò w antre nan baz la. Paske w konnen granmoun nan malad. E maten an la nan 4 è m sot Jakmèl, m oblije kouri vini menn. Paske m pa gen kontwòl baz la pou m vin pou m ka fè yon analiz mwen. Byen salye bòs la fò Men pa gen cho menn. Ok, m ale. Ale. Sa k pase? Kòman w fè ap mache san manch sou ou menm? M gen zam sou mwen monchè, m genyen monchè, m pa k mache san zam, m ale. Ah, pa gen cho. Yeah. Pridan wi frè. Wi. Antre. Se dat map tann nèg yo la menn poko janm gen kontwòl nèg yo menn. Mèt poze yo bòs la nèg yo pral vini pou dat sa menn. Nèg yo konnen m pa mal pou m fache menn. Yo, ti bout gen papa. Sa k pase menm? Gen bagay m di w wi frè m. Esplike m. Yo, ou konnen menn gen fanm m ap mache dèyè l menn. Fanm nan m renmen fanm nan anpil menn. Rive m rive kot fanm nan menn, m wè se ti frè gwo leta menn ki nan lakou a. Misye te konn wè m ap pale a gwo leta, misye ap bay tifi a tripotay pou tifi a pa renmen avè m, misye ap di e vòlè m ye, e gwo vye gangstè m ye. Li konn wè zam nan men m. Yo, paran tifi a renmen m anpil menn. Akoz mwen konn antre nan lakou a, m pran pòz dyaspora m menn m ap bay kòb. Misye ap entewonp mwen, misye ap plede pale, misye ap di e vòlè m ye, m se kidnapè m ye, o wi. Lè m gen kòb yo nan men m nan, se kòmsi e vòlè m vòlè yo menn. Monchè m tande tout tripotay misye ap bay granmoun nan. Yo menn, m pa kache di w sa, piti ap plede di anpil pawòl sou mwen. Men m te konn al ka gwo leta a, m ap pale, m konn wè piti a vre ka gwo leta. Men jan m wè a sanble piti a e frè gwo leta. Monchè m pa kache de di w sa menn. Granmoun nan ap fè diskisyon a piti a, piti a di e kidnapè m ye, se tuyè moun li ye, li pa dakò, li pa dakò m pou tifi a. Monchè, m tande granmoun nan di, m tande l non, m tande l ap di Wilbès, m tande l ap, li voye misye dè, Wilbès. E, o al dè ou. Li voye misye al dè ou. E konsa m te poste m nan kwen, m wè misye ap soti. M fann tèt li a kout bal pou l pa gentan di pawòl sa yo pou m pa jwenn fanm nan menm. Ti frè gwo leta menm. Wi, m fizye misye menm. Wo! Sa k pase menm? Pa t gen moun ki te wè w frè? Pa t gen moun ki te wè m monchè. Bagay la fèt nan jodi, nan demen m pot pil kòb ba lepè a. Lepè a pran kòb sa menm? Lepè ap fè antèman l di m. M ba misye kòb pou l fè antèman tenten an monchè. Men m tande yo di m piti a, non, e frè gwo leta l ye, granmoun nan e monnonk li. Men tifi a sanble kouzin li ye, sa k fè l ap entewonp lan wi. Non fizye misye, ou fin a plan an tou monchè. M fin a misye kounye a la, m pral dèyè fanm mwen monchè. W ap pran fanm ou mwen. Men gen bagay m pa vle gwo leta konnen. Bon si gwo leta konnen n ap fè tèt misye monchè. M ap gentan fann tèt li pou l pa konn anyen monchè. Anyen menm mwen. Gwo leta ap pran pòz fewòs li sou mwen, mwen m pa konn fewòs. Fewòs sa menm. Ti chen pa ka fè anyen non menm. M ap fann li a kout bal. Bondye fè mwen m li konn ap bal. A bal ajan n ap fizye l nou menm. A ben ale frè m. Men ale papa. pa antre nan baz. Sa vle di, m nan kont ansanm avèk madanm mwen, m pa antre nan baz men nèg konnen m pa gen yon goud mesye. M pa gen lajan nan moman nèg yo vòlè kokayin mwen tout bagay, lajan m, e sa k fè m plis pa antre nan baz. Men, m gen pou m al Sendomeng la, men awo m prale. Men ale m al Sendomeng mesye, m pral Sendomeng m pral chache lajan pou m ba nou mesye, sa vle di nou pral mete baz la tou de pla. Nou tande sa m di nou an? Wi ok chèf. Men mesye, Ti bout djed. Kolezo sèlman baz la sou kont nou mesye. E sèlman menn m pa ka di e gwo leta paske misye pa janm antre nan baz e misye fè m konnen si mwen antre lakay li bagay sa yo epi misye pa fè way. M pa ka konprann sa k ap pase a men sèlman depi misye antre nan baz tèt misye fèt depi m kwaze a misye m tire l. E sèlman malè avèk nou youn nan. Ki di gwo leta map fizyew men sèlman kann nou gaye deja. Kòmandan! Wè sa sa avè gwo leta vre li pale vre ay misye dim Simon antre nan baz li menn dèyèl a pa nan baz li non Simon antre lakay li dèyèl vre Simon manke touyel misye dim sa menn lè misye dim sa m tou di misye ou fè erè ou gen gwo zam nan menw pou Simon vin lakay ou pa fout fann tèt Simon Misye gen chèn tou wi menn. Ti bout djed kole zo m pap ba nou manti mesye jere baz la depi lèm vini nap bann kontwòl la mesye. Pa chalè non. E ann lage pou mesye. M di w ay ti bout djed baz la nan men w. Si, m konnen m gen lontan m pa antre nan baz. Sa vle di, m nan kont ansanm avèk madanm mwen, m pa antre nan baz men nèg konnen m pa gen yon goud mesye. M pa gen lajan nan moman nèg yo vòlè kokayin mwen tout bagay, lajan m, e sa k fè m plis pa antre nan baz. Men, m gen pou m al Sendomeng la, men awo m prale. Men ale m al Sendomeng mesye, m pral Sendomeng m pral chache lajan pou m ba nou mesye, sa vle di nou pral mete baz la tou de pla frè. Nou tande sa m di nou an? Wi ok chèf. Men mesye, Ti bout djed, kole zo sèlman baz la sou kont nou mesye. E sèlman menn, m pa ka di e gwo leta paske misye pa janm antre nan baz e misye fè m konnen si mwen antre lakay li bagay sa yo epi misye pa fè way. M pa ka konprann sa k ap pase a men sèlman depi misye antre nan baz tèt misye fèt depi m kwaze a misye m tire l. E sèlman malè avèk nou youn nan ki di gwo leta m ap fizye l men sèlman kann nou gaye deja. Kòmandan! Ou wè sa, sa avè gwo leta vre, l pale vre. Ay misye di m si mwen antre nan baz li menn, dèyè l, a pa nan baz li non, si mwen antre lakay li, dèyè l vre, si mwen manke touye l, misye di m sa menn. Lè misye di m sa, m tou di misye ou fè erè, ou gen gwo zam nan men w. Pou Simon vin lakay ou pa fout fann tèt Simon. Misye gen chèn tou. Wi menn. Ti bout djed kole zo, m pap ba nou manti mesye jere baz la. Depi lè m vini n ap ban m kontwòl la mesye. Pa chalè non. E ann lage tou mesye. M di w ay ti bout djed baz la nan men w. Si ou Kounye a tande m nan baz la la, bon sa li vini, bon sa di pral Sendomeng avèk ou, men m ap kite m nan baz la m ak Olezo, pa di l anyen, m kite l, misye menm fè erè, li tire ti frè gwo leta, li fin tire ti frè gwo leta, li fini, li pa vle pawòl la pale, men m gentan konnen men menm. Fò gwo leta konnen, di misye anyen non. Fò gwo leta konnen. Vin vann kay la la. Kay la pa pou mwen ankò non. Kòb mwen nan mouda m. Sa m ap fè? Ayiti a pa bon menm non. Pou m kite sa m ye a la. M ap antre Sendomeng. Sa m fè? M ap antre Sendomeng. Pou pyès la. Ti bout dje. Alo, ti bout dje. Sa k gen la a menm? A, m pa rantre non. Wi, m te pran nouvèl ti frè m nan mouri, men yo di m e bal ki tire misye. E sa fè w m pa ka nan yon mouvman m ap bay bal pandansetan m lakay m ap ba bal menm. Men m pa konn kiyès ki fè sa a non. Kisa? Ou k menm baz ansanm avè m nan hein. On fi? Sa k fè sa? An piga m antre nan baz. An bòs la nan fè plan pou l fizye m tou. An nèg yo pa bezwen an non monchè ou konn si e mwen k gwo leta mwen ou pa bezwen pè. Ebyen ok pa gen pwoblèm frè. Ok! Gyèt! Ki lè sa? Bro vin la, li di m, li gon fanm l ap pale, li bay fanm nan manti l al Kanada. Li vle l al Kanada. Frè m nan, frè m nan sòti l al kay moun. E pitit mononk mwen an l t ap file. Wi, e ka sa wi. Pase yon lè l te vin la. Non, Wilbès pa t wè l non lè l te vin la. Kyèt. Se Wilbès, se pale l al pale nan afè misye, sa k fè misye fizè. Bon, de tout fason m konn kijan m pral fè l. M konn kijan m pral fè l wi. Wo, Bòs Loukin depi yo pase anfas mwen y ap pran bal. Yo anfas mwen, yo anfas mwen pou bon. E m konnen mwen k gwo leta, gen bagay nan kay la, gen bagay. Salut jij. Bonswa. Wi mesye ou kapab chita. Wi mesye poukisa ou la eske m kapab ede w? Wi jij, m vin pote w plent pou yon bandi ki vin lakay mwen. Lè misye vin lakay mwen, l ap poze m de kesyon ke m pa konn anyen sou sa l ap poze m yo. Lè m di misye m pa konn anyen, misye rale zam sou mwen pou misye tire m. Kounya la ou konnen misye bandi l ye, l ap veye anwo veye anba pou l ban m bal la. Epi mwen sa m te gen, m te gen yon ti bout baton anndan lakay la, m rale ti bout baton an, m lage l nan tèt li, e sa k sove m la, ki fè m vin pote plent pou bandi a la. Di bandi. Èske se yon moun ou rekonèt? Wi m rekonèt li wi, mwen konn wè l ka pè ti lolit. Konn wè l ka pè ti lolit. Men èske ou konnen non delenkan an ki fè w aksyon sa a? Bon e mesye mèt jij m di w sa mwen pa konnen non l non men mwen gon foto l sou telefòn mwen. Ou gon foto? Humm èske ou kapab fè m rejwenn foto sa a? Wi mèt jij. Fè yon ti pasyans wi, m ap chache l pou ou la. M wè si m te ka twouve l la. Ok, vini, vini. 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 Ah bon? Misye gen vizaj delenkan vrèman. M pa vle pran fo aparans, men si w di m se li menm ki fè w aksyon sa a. Humm. Antouka, kisa w vle nou fè ansanm avèk lajistis fè ansanm avèk jenòm sa a pou ou? Wi, mwen menm ton jij, mwen m vle nou pou nou mare misye rat grenn! Paske, e pou n pa lage misye. Si n lage misye, misye ap touye nou. A non la! A misye son bandi li. A non! Lanmò ladan l tou. Èske se yon tip ki abitye pataje nan ak kriminèl tankou detwi vi moun deja? Èske w konnen yon ak konsa sou li? Bon jij la, Mwen menm m pa konn anyen de misye non, men si misye vin poul touyem konsa la, se ke son bagay misye abitye fè deja. Bon, si nou pa gen ka konsa, nou pap just mete akizasyon an sou li atravè sèlman sa l fè w lan. Men daprè lajistis, n ap kontinye swiv tras dosye misye an jiskaske nou mete lapat sou li pou l kapab bay plis esplikasyon nan biwo m. Paske mwen menm se sèl jij k ap fè tout delenkan temwen tèt li. Ok jij, e ou konnen m pa konnen non, m konte sou ou wi. Ok. Kantmenm ou konnen m pridan nan lari a la, m prale pou ta pa pou misye pa fè aksyon sou mwen, ou wè sa m di w la? Dosye w nan men lajistis. Pwoblèm la e nan kache m ye la. Dosye w nan men lajistis kè kal. Ok pè. Wè nèg yo ban nou misyon pou kenbe a. Wi. Gad telefòn mwen frè. Wi. Sa misye. Sa n ap fè, n ap swiv misye. N ap swiv misye, mesye. Ann ale. Mwen kot misye antre papa. Misye antre? Li nan baz li. Baz li? Wi. Nou pa, nou an sivil. Nou an sivil e nou nou pa ka antre konsa menm. Nèg la e bandi li ye menm. Wi sa n ap fè, n ap fòse pou nou al de lòt nèg? N ap pase, nou pral chèche nou epi n ap tounen sou misye menm. Te fè yon ti swiv toujou. N ap swiv pou nou. Yeah, ok.